Oh! Sa mwen la, Natcom pral bay 5.2 milyon goud ankò. M pa ta bon ane sa. Ban m tcheke frè a. Oh, Jakim. Sa k ap fèt, bwòdè? Apa nou frè n bouzin bouzin. Ban m di w, ban m di w, m gon bon nouvèl pou ou la, wi. Ah, Natcom pral bay 5.2 milyon goud, man. Oh, sa w di m la? Ah, sou Instagram nan m fèk wè l la. Kijan n ap fè pou n gen kòb sa? Non, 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 ah, m poko konnen, m poko konnen, monchè, m poko konnen. E enfòmasyon pou n chache gen. Wi, se jan w tande a. Pou fèt fen dane a, soti 5 desanm pou rive 31 desanm, Natcom retounen ankò avèk pwomosyon Ou se milyonè a. Fwa sa a, 3 moun ap soti a 1 milyon goud, plis pase 60 moun ap soti a 5000 jiska 200 000 goud chak semèn. Pou patisipe, li senp. W ap senpleman rechaje kont ou atravè natcash oubyen mande yon zanmi ak fanmi pou rechaje kont ou tou atravè natcash, konsa tou ou ka ale kay yon ajan otorize epi fè rechaje kont ou. Chak kòd chans ou resevwa, kenbe l pou w kapab swiv nou nan gwo tiraj ke n ap fè chak vandredi a 2 zè nan aprèmidi sou paj ofisyèl Natcom nan. Bòn chans! Tande bagay yo bro. Alèz. M deja milyonè. Milyonè, ou se milyonè.